time comes, don't postpone it. When others down and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. Never let go, stand tall and hold tight. Overcoming obstacles is the objective in life. Doubters all the night, and onto them you shine bright. 'Cause inside your head, on goes the light. Ignite. Flame for intuition upon the stars in the night that glisten. To you they listen, to be you is them that are wishing. When your time comes, don't postpone it. When others down and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. When your time comes, don't postpone it. When others down and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. Never let go, stand tall and hold tight. Overcoming obstacles is the objective in life. Never let go. Stand Sote, but plek! Hello, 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 hello. Mezanmi, jodi a la nou deja wè ke mwen gen yon enkoni avèk mwen sou chanèl sa, platfòm Hit Lakay Hit sa. Bon, m panse ke se pa yon grand choz. Se pa yon grand choz, se jis yon kolabo ki vin fèt. Nou tout, nou tout t ap tann sa. Nou tout te bezwen Aksyon Sekrètman soti, paske gen anpil moun ki t ap mande m li anpil, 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 men m te mete nou le 12 janvye 2021, li pa soti, 12 janvye pase, men m panse ke n ap jwenn li, n ap jwenn li. Bon, pou m kòmanse avèk sa m vin di nou an, m vin prezante nou nouvo kolaborasyon sa ke m fè a avèk team Mass Love Prod lan. Non l se Roberman, aktè prensipal Aksyon Sekrètman ke ki pral soti trè byento. Anpil moun t ap mande pou feyton an. Ok, dakò, anpil moun t ap mande pou feyton an. Men nou te mize avè l nan wout, nou mize avè l, se pou nou ka pote bon nouvèl. N ap gade chanèl la la, nou pa janm vle pou nou gade yon vye imaj sou li, jamè. Men fò nou poze san nou pou nou travay pou nou pote bon kalite pou ou. Men jodi a la, nou vin fè yon ti bagay ki trè senp e ki trè fasil. Nou vin pote yon nouvo kolabo pou ou ki se Roberman. Roberman, m panse ou ka enjoy avèk moun yo, moun yo se moun pa w apati de jodi a. So, enjoy. Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Jan Maestro Black Love di l la deja, e bon, mwen non pa m se Roberman, aktris, aktè prensipal, eskize, aktè prensipal Aksyon Sekrètman ki pral soti trè byento sou chanèl Hit Lakay Hit la. M panse ke mwen menm se nouvo kolaboratè e chanèl sa. Jodi a m vin eksplike nou, vin di nou pou pasyans nou. Paske si pasyans, si nou panse ke pasyans nou bout, jamè sa va rive. Fò nou pa dwe enpasyan. Paske nou menm, lè nou pa wè nou, nou menm nou wè nou, n ap travay pou nou. Se sa. Ou ka pa wè m, men mwen m wè w. Paske m konnen nou la, m ap travay pou nou. Paske menm lè n pa wè w. Efektivman, nan domèn nan, nou konnen domèn nan kòman l ye. Domèn nan, se bèl imaj, bon travay, epi pou fanatik yo rive sou nou an fòs. E nou rive an fòs sou fanatik yo, fanatik yo resevwa nou ak fòs tou. E jodi a, nou vin pale nou de pwojè a ki gen pou soti trè byento. Trè byento, m pa di w jou, m pa di w dat, m pa di w lè. Trè byento. Men trè byento, pwojè a ap rive sou nou. Sòf ke m ta renmen nou rete aktif sou chanèl la, sou chanèl Hit Lakay Hit la, pou nou kapab jwenn nouvo pwojè a. Nouvo pwojè a. Non pa m se Roberman. Jan m te di nou an deja, aktè prensipal e Aksyon Sekrèt. Jodi a, m vin pale avè nou jis, se premye fwa n ap rekonèt mwen, byen ke nou ka twouve m yon ti jan biza. M pa timid, se ke m pa timid, men se yon sèl bagay ke, men lè m wè twòp fanatik, m konn timid. Ou konn sa m di w. Men jodi a ke nou vin di nou ankò, Aksyon Sekrèt se yon pwojè kote ki gen anpil, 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 anpil pou wè avèk sa ki rele leson moral, ke tout fanatik yo atire sou li, m panse ke ki pral gen anpil reyalite ladan l, ki pral ba l bon egzanp tou. E m panse ke avèk Maestro Black, m panse tout bagay ap fasil. E nou gen non pa m ki se Mass Love. E sa se non pwodiksyon m, paske m se yon pwodiktè e ki gen pwòp chanèl pa m ki se Mass Love. M pa gen pwoblèm ke jodi a nou ka poko, m pa vle, m poko vle nou vizite chanèl pa m nan, paske m vle avanse avèk chanèl Hit Lakay Hit la. Jis se la, se la l pral disponib sou chanèl Hit Lakay Hit, Maestro Black la. Se la Aksyon Sekrèt pral disponib. Jodi a, se yon reyèl, se yon reyèl plezi pou m avèk nou, pou m vin prezante m devan nou, e pou nou kòmanse rekonèt mwen. Jodi a, konsidere m kòm aktè prensipal la. Aksyon Sekrèt. Aksyon Sekrèt la. M panse ke trè byento, nou pral wè sa m pral pote nan Djakout Man. Jodi a, nou ka wè m, nou ka twouve m yon ti jan biza, men m panse ke pwochènman, e pa konsa nou pral wè m non. Enjoy. Nou pral enjoy, men kounye a la, bon, m pral pase nou a Maestro Black, si gen kèk bagay l ap ajoute, apre finalman, si l genyen pou mwen tou, m ap kontinye pale avèk nou. Baw! Mezanmi, m renmen sa, pou jan ke nouvo a prezante l sou chanèl li, li ba l vrèman non l, a di ke li ba l tout sa ki depan de li. So, mwen kontan sa anpil. So, nou byen resevwa l pou mwen. Ba l ti kòmantè paske nou deja konnen moun yo, ay di nou Jalou pou ti kòmantè m. Jalou, nan moman sa. Robert Man, Robert Man. Anba, anba. Number one ou fwa. Robert Man. Robert Man, number one. Number one, natirèl. Ay di ke, m ta renmen di ke pou nou pran san nou, pran tan nou pou nou gade ti videyo sa. Ankouraje nou nan sa ke n ap fè a, epi nou n ap pote pi bèl travay pou nou ke nou ta pote a jamè, ke nou pa t janm ka pote menm. Men n ap pote tout sa ki posib. Nou p ap janm pote sa ki enposib. N ap pote tout sa ki posib pou nou menm. Si l ta gen yon videyo nou pa poste, se ke videyo sa, li pa posib. Li pa an mezi pou l rive sou fanatik yo. Li pa an mezi pou l rive sou fanatik yo non pli, li p ap posib pou l poste. Men depi w wè nou poste l, se paske l posib. Sa va. Mwen renmen sa anpil dèske nou byen resevwa nouvo veni an sou chanèl li, Hit Lakay Hit. Apati de jodi a, mwen abòne avèk chanèl sa pou nou ka jwenn nouvo pwojè a. Si nou bezwen wè jan l pale a, nou ta anvi wè kijan l jwe nan epizòd sa, abòne epi kite yon like, bèl ti kòmantè paske yo jalou pou li anpil. So m renmen sa. Mezanmi m pa bliye di nou ankò, nou ka wè Roberman la, se pa sèl Roberman non. Roberman vini li sèl ansanm avèk Maestro Black men m panse gen lòt staff la dèyè. Trè byento, n ap wè l. Si n ta bezwen bèl aktris, aktè nou yo, abòne epi tann pwojè a. So, tag moun nou renmen nan videyo sa. Po, po! Po, po! N ap fè ti plan la toujou, konprann bagay konsa yo.